Videyo jodi an se kòman ou kapab grandi nan YouTube. YouTube se yon gran platfòm ke lemond rekonèt e ki bay anpil lajan, tout moun konn sa. E m kapab konprann e tout mizè yon moun pase avan ou pran elan nan YouTube. Tout moun ki vin top nan YouTube, yo te sòti de 1, yon abòne, de 10 vizyalizasyon, de yo te pase anpil mizè avan yo te vini top nan YouTube. Jodi an, mwen pote yon bèl videyo pou ou, kote m pral di w, m pral ba w kèk estrateji ou kapab itilize ki kapab fè w ateri pi rapid nan YouTube. E m kapab konprann, pafwa ou fè tout sa w depann de ou pou moute yon videyo nan YouTube, e ou chita w ap gade, w ap veye, se sa m te konn toujou fè, w ap gade konbyen views videyo sa genyen. Konbyen moun li pote kòm abòne ba ou sou chanèl ou a. E m panse pou grandi nan YouTube, li mande yon ti tan, li mande yon ti pasyans, paske se pa jodi avèk demen seve w ap arive e vin yon top nan YouTube, w ap arive monetize. Men ou ka fòk nan yon estrateji avèk ou konnen sa w ap fè a, w ap wè fasilman epi w ap arive monetize. Rete nan videyo sa pou tande tout sa m pral di w yo, tout estrateji m pral ba ou yo, kote w kapab rive pli rapid nan YouTube. Rete nan videyo sa. Yon salitasyon espesyal a ou menm ki rete nan videyo sa, e nou deja remèsye w a ou menm ki deja abòne e avèk chanèl sa. E ou menm tou nou remèsye w a ou menm ki poko abòne e ki pral abòne. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou kote ou kapab aprann yon pakèt bagay ki kapab ede w avanse pi rapid nan YouTube. Premye bagay, lè w fèk kòmanse nan YouTube, lè w fèk fèk kòmanse nan YouTube, ou pa chache views nan YouTube. E pa views w ap chache nan YouTube. W ap chache ki videyo moun yo plis chita gade. Se pa kòmsi moun nan ka annik klike nan videyo etan li pa rete nan videyo a. Entan kounye a, lè moun nan klike nan videyo la, li pa rete nan videyo la, entan ou peye yon penalite pou sa nan videyo sa. W ap wè YouTube li menm li desann videyo sa, ou p ap jwenn, ou ka gen yon 15 views, 20, 25, ou p ap janm gen anpil views. Ok, m pral moutre w, m pral moutre w kote pou w ale, w ap wè, w ap konpare tout videyo ou moute yo, w ap wè ki videyo moun yo plis chita gade, yo gade l jiska lafen. Enton w ap wè, w ap kontinye bay prèske menm videyo sa yo. Pa egzanp, si w te bay yon videyo, yon videyo ki yo aprann fè soup, w ap wè m pral moutre w videyo sa a, w ap wè si yon moun te chita gade jiska lafen, w ap konnen kounye a la ou pral bay yon lòt videyo, w ap kreye lòt videyo ki prèske gen rapò avèk videyo sa a ou te poste a. M pral moutre w kòman ou pral chèche sa. Ok, nou nan ekran telefòn nan kounye a pou m kapab moutre nou. Ou prale nan YouTube Studio. Ok, apre sa ou prale nan Ver Mais, m pa konnen sou ki lang telefòn ou an ye. Ver Mais se vle di wè plis. Ok, m peze sou li. Apre sa w ap wè, men videyo, men dènye videyo m te lage a. Se li m pral gade. Ok. Ok, lè w rive la w ap wè gon kote ki make Ver estatísticas do vídeo. Pa egzanp, ou wè kòmsi si moun gade videyo a, si moun gade videyo a jiska lafen, oubyen si moun pa rete gade videyo a. Ok, ou peze sou li, ou klike sou li. Men ni, ok? Men ni la. Ok? La, li ba w tout, tout, w ap wè, sa se tan reyèl yo. Ok? Sa se abòne li ban mwen. Ok? Sa se retenção de público. Konbyen tan moun yo chita gade videyo a. Ok? W ap wè, li ban mwen se 10.3 pousan. Konprann? Sa se piblik pa m nan, kòman yo rete yo gade videyo a. Apre si nou klike, w ap wè, ou klike alcance anlè a la, w ap wè, ok? Li ba ou tout, tout, tout. Si videyo an pa mache, w ap wè l, w ap santi videyo an pa mache. Ok? Kounye a ou prale, w ap kreye lòt videyo, ok. Men si l mache tou, w ap wè se konsa, w ap wè la, wè klik m genyen, w ap wè m genyen 8.3 pousan klik, ok. Tout, epi ou kapab ale la toujou, ok, w ap wè, oh. W ap wè tout like mwen jwenn. Ok? Se sa. Se la pou al gade pou wè èske videyo la mache oubyen videyo la pa mache. Ok? Sa pou aprann toujou. E lè w ap monte yon videyo nan YouTube, pa moute nenpòt videyo nan YouTube. Espere ke videyo w ap poste an se yon videyo de kwalidad. Lè m di kwalidad, se kòmsi yon videyo ki bon. Pa moute nenpòt videyo. Prefere ou bay yon 2 videyo pou semèn ke w ap pibliye nenpòt videyo chak jou chak jou e ki videyo ki pa vrèman kòmsi gen moun k ap chèche l. Ok? E dezyèm bagay ki vrèman, vrèman enpòtan pou fè nan videyo, se lè w ap mete yon tit, chèche bon tit, yon tit kòmsi ou konnen moun nan ap gen, ap anvi klike nan videyo. Ok? Pa fè nenpòt tit pou videyo. Toujou chèche pran tan, pran san w, reflechi pou mete yon bon tit nan videyo. Pa egzanp, ki tit ki pi bon pou mete nan videyo? Pa egzanp, an nou di konsa, devan chak fraz lè w ap kreye yon tit, pa egzanp, ou ka di konsa, kòman yo fè diri ak pwa? Toujou mete kòman, konprann, toujou bay yon, kòmsi ou pral aprann, ou pral aprann moun nan fè yon bagay. Pa egzanp, kòman yo fè yon bon soup. Konprann? Ou kreye yon bagay, pa egzanp, k ap fè moun nan santi ke l ap swiv yon bagay, ok? Pa mete nenpòt tit nan videyo, ok? E pa bliye m di w, logo yo trè enpòtan. M toujou di sa, logo yo trè, trè, trè enpòtan pou mete nan videyo, ok? Li sou chanèl mwen an deja, si w vle, ou kapab al gade kòman yo fè logo, kòman yo fè, kòman yo poste videyo nan YouTube. Sa yo, yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Sa pou konnen ankò, se sa rele isi, chamad plasan. Kisa chamad plasan nan? Chamad plasan, se pa egzanp, lè moun nan, li nan videyo a, e w ap di moun nan like videyo a, kòmante videyo a, sa rele chamad plasan. Entan, li bon pou toujou fè moun nan sonje, kite like pa w la, kòmante nan videyo a, di sa w panse. Ou konprann? La, lè ou jwenn anpil like nan videyo, ou jwenn kòmantè nan videyo, entan YouTube pote videyo la bay plis moun, entan YouTube kòmanse fè w konfyans. La, w ap wè de jou an jou, w ap ganye abòne, w ap ganye views. E talè w ap wè 2, 3 jou ou top nan videyo. Ok? E se tout sa yo m te pote pou ou nan videyo jodi an. Pa bliye pou like nan videyo sa a, kòmante nan videyo sa a. Si w poko abòne, abòne avèk chanèl la. Pa bliye, a la pwochèn.